isit la, nou diskite afè nou. Sa se sou yon gwoup ke y ap, de moun yo ap diskite. Magalie Denis, se Denis li menm reponn, Sa k pase Beth, mwen t ap dòmi, ti Fritz bon sou yo. Chaje. M te toujou di nou, malpwòpte politisyen sa yo, pa tete lang avè yo. Ki bullshit n ap rakonte m la? Fòk nou sòti yon nòt wi. M gentan frape sou Twitter, m pa nan kaka. Donk se sa, sa se Monique ki di, Monique C. Monique gentan frape li menm, monchè se yon dam mwen byen apresye wi men se domaj lè map gade bagay sa yo e bagay tèt chaje. Ann ale kontinye. Wi wi, li manke afiche m avèl mwen wè. Ok. E Monique di fòk nou sòti yon nòt wi m gen tan frape sou Twitter ok. Nòt la te gentan ekri wi, men m pat panse Edgar tap blo nou. Fò presize moun kap pale yo. Magali Magali wi Magali se Denis ki di nòt la gentan ekri wi, men m pat panse Edgar tap blo nou. Peyizan Miragwàn sa twò grangou pou l pat al manje mafya yo. Gad yon kaka mesye. Tèt sendik di, avan nou sòti nòt la fòk nou ta rele Fritz. Magalie reponn li di, sak Fritz la? Li tchuipe. Oh, e pa kandida yo te ye? Gad nan ki Gad nan ki malpwòpte Gardy Leblanc lage nou mesye, se yon mesye se yon malandren. Ted, kot kòb Gilbert? Li pa fin afiche. Kot kòb Gilbert Bigio te mete pou n achte nèg yo? Ou pat ofri Edgar? Tèt chaje. An te gon kòb Bigio te mete pou achte yo? Men gen de bagay pou ap tande, ou kanpe la. Èske w tande ki koze e marasa? Jwe w tande? Nou la wi nou la nap swiv, nap swiv. Kounye a nou wè nan kisa peyi nou pran, nou wè nan kisa ke nèg yo mete peyi an. Anben ok, kounye a fò pa gade ti gang a sapat yo sèlman. Se la, non, se la ke mwen gen pwoblèm, se la ke. Kontinye nan zen an. Ann kontinye nan zen an aprè nap lage nan bagay. Magali, wi wi Magali ki te reponn. Tounen nan kòb lan, tounen nan kòb lan. Ok, tounen nan lajan. Tounen nan manman penba. Manman penba, e Bidjo te bay kòb pou achte grangou, pou achte visye. Sak fritz. Ou menm son konsèy asdap, on pil vòlè depi lontan kap kraze on peyi se yo k tounen la. Bare vòlè. Gad nan ki gad nan ki malpwòpte Gardy Leblanc lage nou mesye. Mesye se yon malandren. Ted, kot kòb Gilbert Bidjo te mete pou achte nèg yo? Gardy, Gardy pa janm reponn. Konprann? Paske bon, menm lè w ap pale nan tout nèg sa yo, n ap di konsèy la nou gen manman penba lajan Bidjo an, ebyen Gardy pa reponn. Ann ale, ann antre nan zen an. Magalie, sa pa enpòtan, se nou kap dirije. De tout fason nou pa nan Fritz. Misye pa nan nou tou. Menm si nou ta mande l kite kaka konsèy sa, misye twò razè, li pap tande nou. Misye twò razè li pap tande nou. Kiyès ki razè konsa? Fò w kanpe non ou menm. Ou pa menm konn anime pou zen zen. Kiyès yo di k razè anpil? Anben se yon pil grangou vye de lapokalips yo ye jan m konn ap pale an. Fritz wi k razè konsa. Fritz Jean, ann ale. Wi wi. Sa ekip li k ap pale. Monique reponn, li di, Nou pale ak lavalas? Ted reponn, epi li, bon mwen afiche Magalie Denis, Magalie sa pa ann remonte Ted. An ok. Ou wè granmoun sa a? Ou wè vye granmoun sa a Jovenel pat kite fyèl li pete sou ayewopò yo te lage l atè sou branka y ap kouri avè l li bay paspò li pran plas granmoun nan. Ou wè nan ki sa nou ye a granmoun nan? Sa nou.